Sekretè genèral palè nasyonal la, la gè yon plongayè, monsye Yonel Valbrun. Li ekrit wale, pou li di Ariel, gade pitit gasom, met konson nan tayo. Janti poveb kreol la di, la ou zè toujwa pta e manda, tout an solei poko leve. Nan let sa, li raple. E pèm nan, se sel eleksyon li ge pou l'fè selon atik 149 nan konstitisyon. Sel bagay, ma pran ge yo dokumen ki pote nime o 46, jou kite 17 septembre 2021, ki pibliye nan jounal Le Monite, ki rele o oh, wii oui, akor politik pou gouvenans apese pou peryode enterime. Ki akor, ki politik, ki peryode, ki enterime. Ou konè trè byen bagay sa li ilegal. Mè nan mèm not sa, mèdam makmwazèl zè mèsyè, sekretè genèral pale atè tou pase prè menis ki l tia, a tout direkte presse nasyonal la pou l fè ou komprenn kote yo ap pli men koden, yo menm yo seti pou l fè ou chachon kote yo mette koyo. Bon, koun ya la, kesyon ka pose ant a riel avek sekretèr jeneral pale a ki eski pi chef. Eske la pou revoke sekretèr, m pral bon eksplikasyon ou men trete la. Ha, ah, nou jwen solisyon an, pral ge sekirite nan peyi da isi. La polis pou lop sou populasyon an, ak yon operasyon kirele, operasyon mache pran yo. Bon, ki es la polis pral mache pran la? Kesyon sa, divers moun pasi chpan pose, ebyen, eh potpawal la polis la, madame Michèle Veret pral ban nou detay sou operasyon sa. Se bagay ki bel nan la vilon ge konviksyon, Leila, yon ti adolescent kap rakonte traje li fe, li travese 11 peyi ansan mak papal pou li te kapab rive les Etats-Unis d'Amerika. A chak fwa papa te vle dekouraje nan wout, e bie li mem li te toujou ankouraje papa paske rev li se entre nan lame Ameriken. Kom ti poveb kreol la di, sa moun jese repou la, valas pa kapote la li. Se sou parol sa map di ou bienvini padan map evite ou, rale chez ou chita. ça sami et faut pas rentrer la caisse c'est un plaisir on prend le tout tripotaille ça na bon timamite sans retirer sans mettre bonjour Bonsoir tout le monde, comment vous Encore une autre fois vous merci. Merci parce que vous faites confiance pour nous informer et merci pour fidélité et patience. Merci parce que vous like, merci parce que vous abonnez et merci parce que vous partagez les vidéos, ça fait un plaisir en pile en pile. Encore une fois, fois, vous fait tomber sous chaîne là, pas hésiter à activer la cloche de la notification pour là pour pas rater aucune vidéo, c'est amis ce mis pau Nous Nous t'ai que vous dit, ça, vous une chance vous présenter un petit compte et compte ça qui c'était de Merci à chaque fanatique qui te Komante, repons lan non, sete melo. An pati krik krak, nouvo kout ke nou genye. Kapten depot. kapten de porte, pa esite kite eleman repons pa ou la nan komantè a sa fe nou plezi, an pil an pil menan matmozèl zè mensyè depi le premiè minis Ariel a rifin jwen ansama vek met André Michel anza e meyase sakajil ap sakajil, li pa respekte ou ken nom nan peyi da iti e bien, sekretè jeneral palè national la deside klasè PM Ariel nan rol li pou l fel konè, peyi a pon sa avan, li pa kap pinga le konsa e bien, sekretè jeneral palè Léa, écrit toi, l'être payé pour te. Donc, youn pou P.M. Ariel, youn pou Minis Kiltia, youn pou Jean-Emmanuel Jacques ki se Minis Kiltia, ansanm avèk Ronald Saint-Jean ki se direkte presse nasyonal la. Mesal di nan let sa yo. Sel bagay, mwen aprenn geyon dokumen ki pibliye nan jounal Le Moniteur ki pote numero 46 se vendredi ki te 17 septembre 2021 ki pote nou akor politik pou yon gouvenans apese pou peryode e Terimea. M'ap raple P.M. Ariel ke se sel desisyon ki pren pa kousey minisyon ki ge dwa publye nan jounal le monite. Donk, publikasyon sa li ilegal. Nap tou profite raple ou dapre atik 149 nan konstitisyon P.I.A. se sel eleksyon. ou la pou fe, ou pa ge pou pou ken desisyon, paske fok ou fe eleksyon, pou pe ya kapap ge yo gouvernement lejitim ki nan tet li. Dok, tout sa ari al ap fe la, se fou lai. Li te tou pa se pran minis ki l tia, pou l fel konen, sa al ap fe a li ilegal pase, li fe rapel sa pou li, Se sel konsey minis ki gen do a preyon Desisyon politik Donk monsye ranger koze nou Paske san afer la Li pa bo pou peya Kant apou direkte pres nasyonal la Li re di zoreli Me lo gen pou l fel kone Se sel mwen ki gen do a siye yon dokumen pou mvo e ba ou pou publie. Dokumen pa pase nan mweme pou al publie. Dok, mwesye son ban ilegal nou ye, nou pa kap fe pe ya, yon bagay konsan. Medan matmwazelze mwesye, se Haiti, eh, la diktatur an mod PM Ariel. Nou kompran, dok depi le PM nan fin kwa zan met André Michel, aza yme ap frape l fo! Soti nan met mwesen, tonbe nan Ariel, franze se se 31, mwem te yon, toujou mwem chef kap dirije ou kirele André Michel. Ki? ça nous capable espérer dans bon. le pays ça, bon, là où Monsieur a volé, il y a gens pour y'a dou, constitution pas qu'à appliquer là, hein, constitution pas qu'à appliquer là, ouais, ça me dit là, mesure pour mettre le pays sous-raille changement, est-ce que vous entendez, constitution pas qu'à appliquer là, mais quand président de monter Neg yo fin pinga le nan savon, nan yo bote tout ti la jan net ki te gen nan kes leta. Tande bie wii. Bas se si yo prezident te la nou tap vole, se pale l pala pou nou pale vole, yo kontre se kou nyan ap fechawa pete nan biyo leta yo. Dok, kou yo prezident monte pou bral te de, woy, woy, prezident se si, prezident se la. E pi kou woy, tout petit te ap leve, pete kou akwes de yon sekirite yo, pa ka jwen travay, tout vie bagay ap pase pa borisit, e pou ap tande blan. Blanc, c'est ou la cause blanc, mais je ne la constitution en amène nous. Nous connaissons ça pour nous faire, pour que nous le pays à, sous changement, pour que pays à capable, vine stable. Mais ça nous fait, nous chita là voler à gauche, voler à droite, fouiller tel bureau, checker tel accord, n'a fait tout vieux bagay, pour nous recommander capable, légaliser tête nous, pour nous venir voler. C'est pas qui sérieux, nous pral faire dans pays à. En tout cas, Ki vivra vera, me ki moura kakara. Menan matmozèlze mensyè, chayi sote sou tèt, li tombe sou zépol. Ebyen, soti nan dat pwomye, oud pou rive, ve septem. La polis arrive, mette an bakod, 1250 moun. Yo arrive, pren 26 zam ilegal, ansam avek 21 machin, 54 moto. Polis nasyonal la detemine, hay pou tout bon. pou l'kombat e sekirite ak bandik ap fe aktualite selon deklarasyon espekte Michel Véret ki se pot parol la polis la. E nan mouman la, la polis lanse yo operasyon, operasyon sa rele, operasyon machepran yo bon. Ki es la polis pral machepran an dan deklarasyon pot parol la polis la. Kalistasyon 1250 individu pou asosyasyon de malfeteur vol Viol, détention illégale d'armes. Il n'y pas qui arrêté, il y quatre qui pour kidnapping nous avons, nous a ki a impliqué, la police choisit pour parler de ça, pour bien enquête là. Il y a 26 hommes qui sont saisies. saisis. Il y a 21 voitures qui sont saisi, saisies. Trois camions, 54 motocyclettes. N ap soulinye, motosiklet sa yo gen pil se motosiklet yo vole, nanme lot moun, e yo distribye el bay lot jengason ki pou fe taksi e ki pral sevi anten pou banti. A la tra kabou la vek a ite papa. <laughs> Fransi se bien eme lo ap gade imaj sa. Hein? Sa se le, la polis lanse operasyon mache pran yo. Tout ban di yo dey, pi la polis ap cheshe yo pa devan. Men se kwa li istwa ? Bon, quand des derniers mois là, l'homme s'en est bloqué, il faut bloquer les pièces, il ne même la police pas prendre l'arrêt. Quand il y a à la police de lancer c'est chaque deux mois où la police fait opération pour le bombardier. nous comme ça. Et pas moi, qui ok te dit, pas. Ce pas moi, qui ok te dit, C'est des qui te dit, il fait deux mois puis ils font opération. Deux mois ça, yo es un bon grand bandit. Attends, la police, lance l'opération marché près, madame, qui est la police pour aller marcher près Je ne sais pas, c'est parce que y a quelqu'un qui est bandit, quelqu'un qui est théorique, quelqu'un qui bop, il n'y a pour aller près. Lorsque l'opération a marché près, qui est-ce Bon, ça que belle dans l'histoire, c'est que, ke... La police a les billets pour le jour que quelqu'un a fait le premier. L'ipoko, l'ipoko présente nous sommes zola. Ça c'est surprise, ça c'est. Nous sommes zola, l'ipoko a mette ça au nalari. Mais l'antimalaire est passé. L'ivoire des régime banan photo le gars sur tout Twitter où oui la police mène opération dans cadre fouille pas patati pat. ray pa se moun nan betis. Adje la polis, nou nou kompren nou, tade, nou kompren nou, komprenou. nou kompren nou a ge kontrol sitwasyon. Ou pa bezo kaze kor, ou a samdou la, foun pa ket palan pil. La polis se la polis nou, nou kompren tout bagay, tout sa la polis la konfonte, nou kompren yo freze se. Kom nou konete goma sa ki te fet nan ravine pentad. Menan matmanzel se vensye pose, ebye pot pa wala la polis la kesyon ki salte repon, li ti nou konsase, pa dan, te, te goun ba kop ki tap fe patrouy, e pi sa ki pase, gen yon moun ki debake kote la polis, li dil kon sa wii, e goun ekip ti mesye kan ba ki avek zam nan me yo, ba e sa yo, s'antande la polis debake an ba, sa la l fe, la l mette l or nan de zot be, bom zon bagay, yon ekip ti mesye ki ag zam, komprende biye freze se, ki la polis ki kon pote bourre kon sa, ki la polis freze se, ki la polis ki kon pote bourre kon sa Bon, debi ki la la polis te brave kon sa freze se? Koun ya la, pou la polis tende, pi bagon ti goup mesye kaza, mi tapra l pote, ki sa omba kom sel se mak paret? E, nou la polis, pa fe sa, nou kompran nou nou kon nou. E pi, sa ki rive, lor rive, ouwe, ge lumiye, ge kamera, ge tout bagay sa ou sa ou fe. Ou tape, e tire balan le pou mwade sa ka pase la ti. Mesye, eske, sa nap fe? Eske, nge otorizasyon pou nap fon videyo nan nwit kon sa? Palan sa mak yo, men. Ou selman rivo, jos rrr. E la madame nan di nou konsa tou. E eh, wii, oui, li tetan de bal ap tire, la polis rive. Li... Il tire tou? La polis tire? Se kwa listwa? La polis tire tou? Ha ha! Kè nou ve yi ve zye? La polis tire? La polis tire tou? tou Sotan de ya? E... Et... La polis di nou se dek mouri tandi ke ti mesyo di ke plis pase 11 ki mouri e le ou fin touye yo yo pren kon yo yo alansan mak yo, gen moun yo ap chèche kon pou yo enterre, yo pa jwen kon. Bon, an dan de deklarasyon la polis la sou fè sa. La polis fè patroui, te gen patroui ki te touven nan zon la lune. Gen plisye sitwayen ki te ale jwen polis se sa yo ki te nan patroui, ki informe yo. Il y a plusieurs jeunes garçons qui ont des emprisonnés dans la rue Alexis, dans la zone qui est la avait une La police elle même a fait diligence, il est sur le lieu. Il est arrivée, effectivement, elle y a eu un homme qui a été Pendant qu'il s'est approché, il a Elle a détonation. De L'obligé m'a dit « renfort », Elle a dit « l'autre renfort qui est arrivé à la jeune police, c'est ça ». a e dit « l'autre détonation Elle te est arrivé, c'est Il a été approché avec renfort qui est arrivé à la jeune il est obligé de tirer sur le monde pour que les gens puissent voir son âme. Et quand c'est fini, il est les juge de paix. Le constat est fait. Et après constat, il est reçu pour la vie de son âme. La C'est une enquête qui a déterminé si c'était bon ou bien mauvais âme. Mais yep. la police elle-même, pendant qu'elle a fait l'intervention, n'a pas déterminé si c'était bon ou mauvais âme. A ah bon, kebe la pala ge, kebe la pala ge. Donk la polis depilive se sable, le sable, le feni bon. Bon mdi nou bagay, an tanke moun ki ge bon sens, an tanke moun ki pase nan akademi, eske an ta suppose reagi kon sa? Djos bal ta pete, epi nou pete bal, epi <coughs> voilà. se tou. A dje la vi, sa rele operasyon, mache preyo freze ses, wala. Se operasyon mache preyo. Donk nou nou pe yi kote, leti jen nan resi, Kampel ap fet ti mizik, li ap choute ti video, li an merite an kadreman. Paske nan pe yal an ap suif, mesye dam. Pa gen moun ki ta reme kom si yon trenon koze louch ton, si tou pouti jen yo. Men se sa yo, gran chef yo, ba yo. Paske kwa msi nou vle, si yo te kone, te gongou, o bas bandi la, te gen izo ki ta pren plezi la, ou bat ap debake. Kwa msi nou vle. E nou kone koman popilasyon ap ten rezultat sa nan men la polis, nes pa? Men... La nou rive, nou vide bal, touye, epi sot an deya. E se se sakre le operasyon. Monsha la polis, si de... Menan, madem, marselle, se pan fè fou la etande. Eh Mè nan mademoiselle se mèsyon, ebyen, insolite nou poujodiya chan ap gade imaj sa. Gade l biyou, gade imaj la byen. Ki souwe. Hmm? Ki souwe nan imaj sa. Si... Toutefois, où on l'autre bagaille qu'on a besoin de la prière, c'est parce qu'on pas sanctifié, c'est parce que j'ai trop péché devant qu'il faut qu'on l'autre bagaille. Mais en tout cas, soyez n'y pas hésité, quitter et commentez pas, ça fait plaisir en pile en pile. Leila, se yon jen ti adolescente ki gen an pil kouraj, menan manwazel se mesye ki travesse 11 peyi an somak papal pou lte rive nan peyi les Etats-Unis. Ebi, a chak fwa papa te rive nan mouman li dekouraje, li te toujou fe papa kompran. Papa pa dekouraje, an kontinye avanse poske Rev Pam se antre nan la me Ameriken. An tan de deklarasyon, jen ti piti tsar. Ou sou la Voit de l'Amerikyo, diyo di te la, la Voit de l'Amerikyo, te respete la, la Voit de l'Amerikyo, ki yon releye ki la joun? Mwen releye nan, gen 10 an. Gen 10 an. E kome ton, ou sou yon debi ki lò sot Haiti? E Mwen ha pa fè Tahiti. Ou pa fè Tahiti? Non, sè do men fè. Ou fè sè do men? Oui. Ok, d'akon. Dij nou ki yon voye la te, pase ou voye javek pa po, fi zeme, ki yon voye la te pou lò travek, pa po diyo tan kouaj, yon pi lò fè voye la? Oui. Dij nou ki yon voye la te pou l Oui ba yo li pa telman douz, wout la pa douz, e bien si ou moun ki apwe sa ge opotsine te pil ale, sou avyon pil ale pou ki ge kote li difisil an pi. E yo di moun kou moun te moun, ou travesse rivye, ou travesse tout bay, yon zate? Oui, nou moun te ou moun si ze tan, nou mache to ajo an baraje a. An baraje a, e pa pou avop, ge va pa pou di mou li dekou aje ou men mou konti e di lwa prive. Oui. E ou di nou kou, ou mè mouta remè rentè nan la mè Ameriken, se vwe? Oui. Se sa. Le mrive Miami, mbo ale na plaj, e pi mwa selevwe pou ki mrive, oui. mpa dekou anje, e pi mte konem ta prive. Le la, le la, ki mè chawge pou si zanmou kou ki te sèndo mè, ki te zanmou kou, ki chawge pou ta diyo? Bon, e mwa pou verite, msoti sèndo mè, le mte piti piti piti, oui. mba chonjè, mè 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 mè. Mwen ou kontant kon yon a le fèk ou os Etats-Unis? Oui, mwen kontant kon yon a bayi, bayi ge tout bagayn te vle, kon sa. Ok, d'akor. Mm. Donk kon yon pralim a amya avèk pavon? Oui. Kout maman? Maman mchili. Maman mchili. Maman mwen avèk djwen nou tou? Eh, oui. <truits> d'akor. Ok, Leila, la vada mèk djou, mèsi an pil. Ok. D'akor, d'akor. Ok. Mwen okay. non, mèk bon voyaj, bon chans. Mèsi. D'akor. Ok, vabèk. Mèche, Leila... Dekouraje, tu kwa ke dieu, ta petet oublie. Kan de sirkonstans, tan deroute, tu ne se plus ou te tourne. Maintenant, tu crois qu'il n'y a plus d'espoir de retrouver ton chemin. Mais plus d'une fois, Dieu t'a montré qu'il prend bien soin de toi. Je sais qu'il agira. Oh, il agira. Rappelle-toi combien de fois il agit pour toi. N'est-il pas fidèle? Oh oui, je sais qu'il le fera. Encore, il reste toujours le même. Je ne se pa kama, me an sotan, e la jera. Mèdam, matmoazèl, zè mèsyè, jist avan nou antre nan Haïti, la republik de Koke, gwo anons nou vle fè pase. E anons sa, se pou ki yes, se pou chak polisye. Kom nou kone, aktuelman la ge environ 16.000 polisye, nespa? Donk nou lanse yon program. Program sa se ki sa freze se. Ebyen, tout polisye ke ge epiti tou ki kon promye l'ekol. Paske e janpe ya prale la freze se. Nou oblige desen nan edukasyon. Sin gen pou nou ede, se ti moun l'ekol pou nou ede. Men ap ede ti moun l'ekol, se ti moun ki fe efor ansam ak tet yo. Se paran ki fe efor ansam avèk pitit yo. Pou mbeye di polisye ki fe efor ansam ak pitit yo. Si pitit yo pa ka premier l'ekol, sa pa gade m. E, nap lan se program nan se ke, ou pa gen pou fe ni fokane. Paske si kon konen walfon fokane pou pote pou nou. Poun kap ka ap brandi moun wana program nan, bagay la ap ap fasil nan moun paske nan ap pase ti moun sa egzame. E se si tout an ton kachway pou onet ansama ak piti touwa la pi bo paske. Si ti moun sa vini yon agonom, li vini yon enjenye deme pou ko pa go enjenye ki me diok, pou pa go agonom ki me diok. Pou pa geye yon polisye bon ki ra. Donk, fok ke ti moun sa li mem li kompetan. Se si peti 3 konn promye l'ekol, pa ezite. Kontakte nou nan numero 305-731-6742. Donk, ti moun sa yo, nan planse yon program pou yo ke nou pral responsab pou nou peye l'ekol pou yo. Ou menm chè fanatik ki ta remè entre nan program sa pou ede ti moun sa yo avanse. Paske jan peya prale la ou pa gen nan lot bagay pou nou kapab investise nan edukasyon. Le ou bayan moun yon plat manje ki sa l fe, li fin manje, le pil pou pou li fini men lon investi nan edukasyon yon ti moun, sa ede peya, sa ede le moun, e non selman sa tou ou pa kapa fyer de sa kote fe ya. Paske ou menm ki prale ya, ou we kon jenerasyon kap vini, kap pran la relef. Dok ou menm tou ki ta reme, sup si Pote program nan, pa ezite, ekri nou ou bi rele nou nan numero 305 731 67 42. Deja, ma ton supo nou, e nou men men chèr policye, pa ezite kontakte nou tou, sa fè nou plezi. Mèdame, mademoiselles et messieurs, e biye, biye vini nan peyi d'Haïti, la republik de Koke. Entende ti videyo sa. Le nou pale de chanje sistem. Nou pral memrive nan rapol nou avèk peyi zami nou yo, peyi ki diyo se zami a iti yo, pou nou pose yon ansam de kestyon. Par ekzamp, komon fè zami mou konem son peyi ki ekonomikman difikilte, ep ou vini la kay mwen, ou le ve ou konen wap bay diz viza, ou bay randevu pou mil moun, ou bay diz viza, epi lò fini ou di lot kantite moun, kopre kop nan men yo an, Ou dit, pas qualifié pour visa ça. Bagaï, ça c'est des bagay que nous devons chita pour nous définir, redéfinir dans le pays. Parce que nous pas qu'à ouvrir la porte des mafias organisée, des structures organisées rentrant dans le pays, vin appauvrir communauté en ça. Parce que l'on chita ou bien chaque ambassade ou kabrema son différent. Et non seulement yon ramasse cop là, yon a visa, lè ouvle, mou neuf. pe di kob la, di pa mèm ganyen, se kom si mdekad yo kase pon et moun yo, yo pon kob organize, mwen mèm mwen pense, nan sistem ki nan na konbat la, rapon nou avèk peyizan mè nou yo, fòk li yon redefini yon da peyi. Fòk moun redefini, fòk moun yo konen yo ganyen, yon l'Etat ki defini koman moun pou kob nan mèm moun yon da peyi. Di pa logik, jodi, komey kob, jodi, apou pou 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 randevou nou ambasade, di pweske 300 dola amèyken, Ou moun nan pran randevou an, ambasade la leve li bayi mil moun randevou. La pran nan, nan bank, la pran nan kompanyi trans, mezo transfer, li kreye diferon fasyon pou l'pon kob la. Ou ouais, a tout sa senater a se di la, se bine, pa ge problem. Me frase se bine men ou pa de tro stipide, nes pa? Pose te tou kesyo, ki sal tal fe nan palman? Poze te tou kesyon sa, ki sal tal fe nan palman? Lèm di nou Haiti se la Republik de Coquin. Nou ge posibilite ou nan menou pou nou fe tout bagay mache bie. Men, se pou nou vin la pou nan vin fe fulay. Non, paske se mèm jantou, mwen senateur jounen jodia kap mache tout kote kap palo de sekirite, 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 moun te nan palman. Ou te nan palman pou ki sa, ou pa dvini avèk yo ansampe de loa ki tap itil peyi ya. Mem jantou ou ten an palman pou ki sa ou pa dvini anvek yon lwa sou sa Sa tap ede popilasyon, sa tap util peyi an, men ki son talve Men jounen jodi an, se sou rezon sosyal pou nou tout ap vin prepos nou se bon moun Mwen chen mwen mem fouko, mwen pa pe dezabiye nou tout Paske son ekip koke nou ye Paske nan viv nou peyi freze se, nou se aise me Nan kon nou ye, am te kapap di nou de transit Nan kon y a nous presque pété couri kite parce que moi même pa ici petit c'est si, comme si, si n'a pété couri. Donc ou te gen possibilité pour pou te sorti pou di non, on paye pas qu'à fonctionner comme ça. Bien que bagay la gen business, oui, l'opral tel côté ou kone ou prend temps, c'est temps pour prendre. Mais ou te nan parlement pour ne soit pas de faire ça? Ki eswa di kounya la? Faut que l'état prend décision, qui l'état prend la décision tandis qu'on te fait partie de l'état. Mes frères et soeurs, An koupren sa kap pase ya. De fwa wap gwa nou pe senate, depute, ki nan manifestasyon ansanman fek pep. Se paske pep la li men, li pa wè nan jè li, jè nan de li e paske li te suppose kalon e mesye sa yon bakout wosh. Paske nou te fe pati de moun ki tap piye atou. Nou te fe pati de moun kap sou se leta. Nou te ge bel machin, nou te ge sekirite, la jè nou tap touche chak mwa. Pou ki sa le nou te la nou pat revantike pou mwen ? Men, jounen jodi a, kouman da nou fini, nou desen, woy, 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 folal e, folal, li pa karete, folal, ki eski pran li a? Tandikon te fe pati si de bon a ou sa ou tap sou se peyi a tou. Fwese se, se biene me, kaleje nou, ouvri zye nou pou nou wè sa kap pase a. Paske jounen jodi a, baga la difisil. E, jen sa ou ki deba a ke, ki kite peyi da iti, kal pren, imilyasyon lot bo a. Se a koz de mesye sa ou tou. Pase yon lad ep yon fin yon mwene manje, yon walez, yon pete bwet bwet, komon te ka kompren pou peyi ap foksyone, pou senatè votè yon lwa, sou l'ajan la pou yon bali? Se kwa l'istwa? Pou yon minis ap vini pou l'akseptè minisa, sou l'ajan la fwa gwo kop ki getan depose, ki sa nou espere de peyi sa? Epi jounen jodi ya, koupe pitit peyi ap pete kouri, e woy, ambasade ameriken, le blanse si le blanse, ki le blanse sa? Tout pouvoa nou nanmen nou, Dok nou sou ekip bon kapot si blan ka itilize nou jan, jan vletou. Sou ekip kapot nou ye. Dok koun ya la nap vin propoz nap tchoy pou nou resikle tet nou ki kote nap vin paret la. Non sa pa fe sens freze se. Sa pa fe sens. Ou gon peyi? Louwa ou nap vote? Pou peyi ya fagon kombye milyon gout pou yo ban nou? Pase si yo pa ban nou kop sa nou pa bay lo a sa pase. Ki sa nou ka espere de moun sa yo? Ki chonjman nou ka fe an, ansamak moun sa yo nan yon peyi? Fransese biene, me ge kek bagay pou nou kompran, ki trez impotant. Bon me eksplike nou. Jou bagay la e la, nou ge tout doule nan kon nou. Non selman gwa ekip ki kebe zam, me fam di nou tou pou yo elimine yon nasyon. Yo pa bezwe zam otomatik non pou yo bali. <coughs> Yo atakel nan edikasyon paske yo reju edikasyon. Komou te ka kompren pon ti moun ap triche pou ta vi nou moun demen. Jamen e wapwe yo legalize trichri ya. Donk, june jodi ya, nou kapab we, nou go konstitisyon pa vre, menèk yo ap triche. Yo ap pase sou kote, atos sa yo, yo ap fe peyi. Ki peyi yo ap fe ya? Ki sa nou kapab espere de yo? Donk, leke Vreze se mwen eme, ti moun sa komanse triche l'ekol, e o legalize l, le ti moun sa alen an medsine, pa vre, li vin dokte, ki so kapab espere de li. Moun ap toujou mouri, yo ap toujou bli etwal gaz an da moun, dat sa ap fet nan peyi da iti. Se paske nou go paket fek dokte, nou go ekip dokte bo katedral, vreze se moun. Koman te ka kompren nan peyi al etranje pou fin fon operasyon pou bli yon toal gaz an dan moun. San baka chedou patap gela ajan pou peyi. Hey! Toal gaz oubliye. Yo fin fon operasyon, moun nan fin fon sezaryen epil, i bli yon bou bistouri an dan moun. Adjela vi. Wi. Hey! Men peyi nou an. Wi. Dok, Se ak sa yore di nou Koman te ka kompran Poun do te pral son malad E bi la pral ou voun kaye sou kote Poul wè ki sa tel chapit te di Koman pou l mayen moun nan Nap triche Lout la pral pikoun moun Poul meton serum La lou vè tcha la pou l gade men Pou ki sa so devine festaj Adjela vi wò Gade ou peyi men sye Fransese bien eme Ou goun paket enjenye Ted bochet Koman vle pou ke kay nou feyo yo dure? Paske nou go ekip enjenyen se triche ou tap triche. Koman vle pou nou go peyi lo go ekip senaten se peye yo peye yo pou yo voton lo a? Pou yo bayon lo a pase? Koman vle pou ke peyi? Ki kote peyi sa prale? Esplikem ki kote peyi sa prale. <laughs> Adje la vi. Ala dekoze papa. ou vle pou ge sekurite nan peya le bandi ansan mak la polis se de bon zami yon nan kol kol tout jounen le ou vle ou pete de bal apre sa tout bagay sou kontrol kom ou vle pou yon polisye honet le lap triche e pou l mem rive livre yon prezident eske an kompren nan ki nivo le nap triche metenou dot Se sa k fe m di nou, m akouraje nou, investi nan ti moun piti yo. Investi nan yo paske se yo mèm ki l'espoi. Generasyon ke la dejan m baka chedou, si mwen mèm m pa volè, si m pa antre nou viezak malonèt, se bon dje. Se bon dje ou bie, anviwoun mèm avèk bon fami. Paske, si generasyon kap volè, c'est, non, c'est sous-génération, pas, parce que, depuis l'année 20 on sait le bagage. Foc l'allez, foc l'allez. Et tel pas bon, et tel pas bon. Ils sont droits de dire, ils sont droits de dire. Et tel c'est volé, et tel c'est volé. C'est qu'on des bagailles là. Mais pas jamais de un bon témoignage positif de mounsayou. En tout cas, qui vivra verra, mais ben, qui mourra kakara. Haïti, c'est la république des coquets. Mesdames et messieurs, eh bien, bienvenue dans Haïti, pays spécial. Donc, immédiatement, Haïti, son pays spécial, eh bien, Haïti, est spécial tout. <laughs> Joe Biden propose, li ka ne donne pas de façon, qui bon Pour appeler le monde, tu supposes un total de 6 millions d'Haïtiens en bas, pour te parce que l'Amérique est monde à Haïti trop. c'est ça, bien aimé, nous connaissons l'Amérique eh, aux Américains. Pas de problème pour les États-Unis d'Amérique. L'Amérique aux Américains. Pour qui les Américains pensent qu'il y nous? nous problèmes nou. Eh, l'en nous voulons Nous comptons pas. Si, tout pour aller aux Etats-Unis. <laughs> Ils voy nous tourner, puis... Hey, C'est atom ou mon apôtre. Vous ça belle Bella Joe Biden voyon un Kat avion, avi. <laughs> oh, avion pour un. Quatre avions débarqués, Texas, pour deux. la vie Ha regardez Gadou ici, messieurs Oh, vous nous nous, nous nous, messieurs. nous. me nous. Ils un avion pour un. Quatre avions arrivés pour deux. C'est pas 400 par 600 mon a pour l'optez pas quitter de mes plumes donc il pays a gros problème de sécurité. nous connaissons tel ce volet, bien que nous mêmes nous t'as supposé faire effort sur ma tête nous mais nous courons parce que nous besoin pour nous faire faire capote donc mesdames mademoiselles et messieurs même gens ouais Gros militants, gros politiciens, faites, fait, ti Monsieur tes chaînes tout n'est capot là. Eh bien, c'est même, les États-Unis, besoin président, de présidents, besoin de besoin de des gros volets de la République pour le faire ou faire capote Tout parce que son nation lui-même qui n'a pa pas perdu. Tout côté où elle descend bien, c'est l'intérêt de la En tout cas, pays, nous nommez-nous, faites ça, nous voulons. En parlant de ça, quoi foot. hein eh? A pa mpato de fout di woy nan bagay sa mesye, dat fout ap vin jere kriz nan peyi da iti. Fout, kriz ou ba pou mpap jere sa fout. Asye ou, nan, jatremen nan bak a gite nou konsa. Fout fò di yon mò pou nou, paske situasyon difisil pou a isye ki nan te gizasyon. Fransese bienebe mwen evite ou ouvri bibou nan Somme 113, verset 7. Ki sal di? I di de la poussièr, il rotir le pov du fumye, il relèv lè di jan pou lè fèr assoar avèk lè gran, avèk lè gran de son pöplè. Il donne une maison a sel ki ete sterile e et il fè une mer joyeuse au milieu de ses anfan. Loue l'Eternel. Amen. Sityasyon anka difisil, men nou rete kwe ke bon Diyo li men li gon plan pou peyi da iti. Nap fè plas sa vwa de l'Amerik pou resse formasyon nasyonal ak eternasyonal yo. Nap toune nan yon titan ki patro lon. Mwen ti ou mersi paskou tap suiv avèk. Atensyon, e mersi pou fidelite ou ak pasyansou. Mwen prale, map kito nan bra pa pa mounche, paske se li menm sel ki kapab proteje ou, ba ou la vi ak la soti. Bonjou bonso a tout moun, nou pa mse fouko, nap kwa se nan lot videyo, ou revoir, a la pochene.